tout moun, ankò yon fwa se NJ Show tounen nan ekran telefòn ou, nan ekran laptop ou ak ekran televizyon pou yon pi bèl emisyon. Jodi an nou kapab remake ke nou pa nan studio abityèl nou, nou an deplasman avèk tout staff CNJ Show an, nou vin dekouvri yon laboratwa. Ou ta renmen konn ki laboratwa? Rete branche epi n ap tounen talè. Bonjour. Bonjour. Comment vous allez? Ça va? Kòman nou ye? Nou anfòm? Anfòm, mèsi. E ou menm, kòman ou ye? Nou trè byen, gras a Dye. Jodi a la, se yon fyète pou CNJ Show pase nan laboratwa la. Moun yo ap tann nou avèk enpasyans paske yo te vle show a fèt jodi a. Men m wè nou vrèman bèl medam, felisitasyon. Mèsi. Mèsi. E se yon plezi tou pou Tainos resevwa pitit lekòl la nan laboratwa lekòl la jodi a. Ok, e m sur ke moun k ap gade yo la ta byen renmen konnen kisa Tainos Visual Art vle di. Donk, pral gen anpil bagay ki pral pale jodi a la, mwen vrèman eksite. La mwen ansanm avèk kòlèg mwen, ki se Melissa k akonpanye m. Byen fè bèl show sa. Nou avèk tout kameramann nou yo la ki ansanm avèk nou. E n ap di moun yo rete branche, n ap tounen talè. De retour après la pause, jan nou te konnen l deja, nou ansanm avèk 2 bèl medam sa yo. Ankò yon fwa, n ap di yo salut. Bonsoir, non pa m se Sophie Loba Marcellus, mwen se responsab kominikasyon nan Taïnos Visual Arts. Donk se yon plezi pou m la avèk nou nan show lan jodi a. Ok. Bonsoir tout moun, mwen menm se Lynn Florcimy e m se yon devlopez an reyalite virtuelle nan Taïnos Visual Arts. Mwen vrèman kontan la pou m pataje ti moman sa avè nou jodi a. Ok, se yon plezi pou nou tou. Ak ki santiman nou sou plato a? E kòman nou te resevwa envitasyon CNJ Show? Bon, a chak fwa Taïnos jwenn yon envitasyon, sa fè nou santi travay n ap fè an, li rive nan sou kominote an. A chak fwa nou jwenn yon envitasyon oubyen yon antite nan sosyete a ki rele nou, ki fè nou envitasyon, nou santi ke plas nou an li pa initil, nou santi travay n ap fè a li rive sou piblik lan. Donk se sa k fè nou toujou kontan e nou toujou santi nou fyè pou nou reponn prezan a chak envitasyon sa yo. Dakò. Lè nou fèk kòmanse la, nou di Taïnos. E sesi la nou kapab wè nan logo nou, ki trè bèl, byen sur, jan m te di l deja. Kisa, èske nou youn nan nou kapab di mwen kisa Taïnos lan ye, kisa l fè e orijin li? Anfèt, Taïnos la, se, si m ap soti nan orijin mo a oubyen orijin nou menm antanke yon gwoup de moun ki met tèt nou ansanm pou n ka avanse, ann di nou se te yon gwoup zanmi pou kòmanse, ki te vle pataje yon pasyon. E sitou nou nan teknoloji, donk nou te di kisa ke nou ka fè nan sa ke n ap aprann nan, nan metye nou, pou nou ka pataje avèk tout moun, pou kominote n ap viv la ka benefisye de sa. E se la ke nou vin kòmanse avèk ide Taïnos la. E kòm ke se kilti ayisyèn nan ke nou vle mete an valè e ke nou te bezwen yon non pou ki soti nan rasin nou, se la ke nou te soti avèk Taïnos ki se yonn nan pèp ki te okipe espas. ke nou ye ladan jodi a. Lè m di espas jodi a, se pa biwo a la non, m ap pale de teritwa, teritwa ayisyen an. Le phénomène de la réalité virtuelle. Ki konsepsyon w de reyalite virtyèl? Kisa sa vle di pou ou? Avan menm ke m kòmanse reponn, anpil moun toujou pale de reyalite virtyèl. Men an reyalite, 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 se pa sèlman reyalite virtyèl la ki genyen. Men se yon ansanm de teknoloji imèsiv yo ye, yo pale de reyalite virtyèl, reyalite ogmante e reyalite miks. Èske m mèt tou eksplike nou tout? Wi, avèk plezi. Donk, reyalite virtyèl lan se kisa li ye? Se yon mond virtyèl ke ou kapab telepòte w ladan l gras avèk yon kask ki pèmèt ou aksede a mond virtyèl sa. Reyalite ogmante a, jan non an di l lan, se reyalite sa a w ap viv ladan l lan ki li menm ogmante avèk dè objè virtyèl, tanto an 3D. Reyalite miks lan li menm li reyini tou lè de. Si m ap fè yon ti elaji pou nou, pa egzanp reyalite ogmante a, n ap itilize l chak jou. Tanto nan snap, nan Snapchat, lè ke nou itilize kamera nou pa egzanp, ki genyen yon filter ki parèt ladan l, kèlke choz ke li pa nan vizaj ou, men lè w parèt devan kamera, ou wè l parèt sou vizaj ou, sa se ogmante w ogmante reyalite vizaj ou. Èske nou konprann? Donk se menm jan lè w itilize filter Instagram. Donk depi w wè filter, se reyalite ogmante. Anpil, anpil architect itilize teknoloji sa nan kesyon konstriksyon, nan kesyon batiman, paske, pa egzanp, sipozon ke ou gen yon espas ki vid e ke ou pral ranpli espas sa, ou kapab itilize reyalite ogmante a pou fè yon previzyon de kijan espas sa pral ye avèk, pa egzanp, lè ou fin meble l. Donk se menm jan pou yon teren vid tou, etsetera, etsetera. Donk an gwo se sa reyalite virtyèl e reyalite ogmante a ye. Si m ap ajoute yon bagay a sa Sophie sot di a, poukisa nou itilize mo reyalite? Paske teknoloji sa li pèmèt nou dupe sèvo a. Sètadi ke gen de sinyo ke teknoloji sa voye bay sèvo a, l ap panse se reyalite reyèl ou ladan l lan. Bon, dezole pou jeu de mot a, men se sa, se pa reyalite ou ladan l lan, men se yon reyalite tanto virtyèl, yon reyalite tanto ogmante oubyen yon reyalite ki miks, sètadi ke gen reyalite virtyèl ladan e gen reyalite ogmante ladan. Se sinyo yo ke teknoloji a voye bay sèvo a ki fè ke nou pale de reyalite. Ok, èske nan reyalite ogmante a, èske li posib pou nou fè laboratwa pou li tou? Menm jan gen laboratwa pou virtyèl la. Paske, men kijan m konprann kesyon w la. Bon, m pa konn si se sa w vle di, m ap eseye konprann kesyon an avan m reponn. Lè w di fè yon laboratwa, èske se kèlke choz ou pral antre ladan l, oubyen kijan l ye? Pa egzanp, ban m eseye fè diferans lan pou nou avan, pou m ka konprann kesyon an tou, e pou m ka avanse pi byen. Ok. Reyalite virtyèl lan, ou pa ladan l, men otomatikman ou mete kas lan, ou santi w ladan l, jan ke Simi t ap di nou talè an, li voye de sinyo bay sèvo a pou fè w santi ke ou nan espas la. E tout entèraksyon ke w pral genyen, w ap santi ke w nan espas ke w ap wè nan kas lan. Pa kont, ou pa ladan l vrèman. Reyalite miks lan li menm, tankou jan m t ap di nou an, depi w wè filter, e pa reyalite miks non, reyalite ogmante. Reyalite ogmante a li menm, tankou jan m t ap di nou an, depi w wè filter, ou wè reyalite ogmante. Donk, wi, ou pa egzanp, m mete yon filter kote ke ki gen yon ti chat oubyen yon ti chyen, li montre m nen chyen an, li montre m zòrèy yo, pa egzanp. Sa, li ogmante vizaj mwen, li fè m parèt tankou yon ti chyen. Oubyen, pa egzanp, yon filter ke m wè moun yo konn itilize pou vizaj yo transfòme pou yo sanble yon cheval. Non, alò se pou m ka ede nou konprann avèk eksplike m sa m pral eksplike nou an pi byen. Donk, kisa k pase? Reyalite virtyèl la, reyalite ogmante a, ou itilize l plis pou kesyon ogmante yon bagay oubyen ogmante aparans yon bagay ki deja la. Pandan ke w ap gade l lan, ou wè l gon bagay ki ajoute sou li. Ou konprann? Men reyalite virtyèl lan li menm, se kòmsi ou telepòte w ladan l menm. Ou kreye yon lòt mond. Ou kreye yon lòt mond. Donk, se reyalite virtyèl ki ka kreye yon laboratwa. Paske si m di m kreye yon laboratwa ak reyalite ogmante, se kòmsi m pral, se de, ok, se de objè 3D. Se de objè 3D ke ou kreye ki pral pèmèt tanto ou ogmante l oubyen tanto ou kreye yon espas virtyèl avè l. Ok? Donk, kijan m konprann petèt yo ka kreye yon laboratwa reyalite ogmante? Èske, si pa egzanp, lè w pale de èske n ap kreye yon laboratwa pou reyalite ogmante, èske w vle pale, pa egzanp, de espas sa nou ladan l lan, Vwala, wi. Menm jan nou fè yon espas pou reyalite virtyèl la, èske kòmsi gen moun tou ki fè des espas pou reyalite ogmante? Le truc, c'est que nou fè tou lè de, oubyen si m ka di tou lè twa, paske yo tout, yo gen menm baz la. Donk, ce qui veut dire que la nou gen yon reyalite miks. Non, an nou di pito nou gen yon laboratwa kote ke nou travay sou teknoloji imèsif yo. Se diferans sa m t ap eseye fè talè a depi sou premye repons m te bay lan. Paske moun yo pi souvan gen tandans di reyalite virtyèl, men an reyalite se pa reyalite virtyèl. Alò, eskize m pou reyalite m ap plede di an, men m panse n ap konprann. Wi, alò, an reyalite, se pa reyalite virtyèl, men se reyalite, teknoloji imèsiv ki reyini ladan l reyalite virtyèl, reyalite ogmante, reyalite miks. Paske lè w ap viv yo, se kòm yon imèsyon. Ok. An gwo, se sa. Kounye a, ok. M panse ke menm jan m konprann nan, tout moun k ap gade la a byen konprann paske nou vrèman eksplisit nan eksplikasyon ke n ap bay yo. E pou laboratwa sa ke nou pral montre moun yo toutalè, e mwen ta renmen konnen ki avantaj nou genyen antanke jèn pou nou deside travay sou li. Ou konprann? Paske si l la, pou nou menm nou gon avantaj sou li, fòk gen yon moun k ap rantre, soti, tou sa. Donk, m ta renmen nou plis eksplike nou fenomèn sa, ki avantaj ke nou jwenn ladan l. Bon, o depa, nou te gen volonte an. E m panse se premye bagay ki pral gide w sou wout ou, sou chimen w oubyen vè objektif ou. Ok. Nou te gen volonte an, epi nou te deside fè oubyen kreye laboratwa lan. Epi se konsa, apati de Tank n ap chèche opòtinite, gen sa tou nan vi an, tank w ap eseye chèche opòtinite, se tank opòtinite ap vin jwenn ou. Ok. Donk, se sa. Aprè kèlke demann a de moun nou konnen ki kapab ede nou oubyen ki kapab fè nou jwenn sipò nesesè ke nou te bezwen yo, nou kòmanse pa jwenn. E a chak pa ke nou fè, nou konpile l pou ede nou fè yon lòt pa. E se nan konsa nou vin kòmanse ap jwenn de opòtinite, des appels, nou patisipe, nou kandidate, epi nan konsa nou vin kòmanse ap tanto jwenn finansman, tanto jwenn sesi, tanto jwenn sela, ki fè nou rive non sèlman ekipe laboratwa lan, men tou kòmanse mete pwojè nou yo an aplikasyon. Ok. Donk, an gwo, se sa. Bon, si m ka ajoute a sa Sophie di a, pou kòmanse, avantaj m te ka di ke nou jwenn nan laboratwa la, vu que nou se des jeunes en recherche, avantaj premye a se ke nou te jwenn yon kote pou nou mete konesans nou, konpetans nou au service de tout le monde. E pandan ke n ap eseye mete konesans ke nou genyen, konpetans ke nou genyen, nou vin ap aprann, nou vin ap aprann plis toujou, nou vin ap plis ouvri sou mond ki antoure nou an e ke nou se de jèn ki an teknoloji, byen sûr se lasyans. E si ou yon jèn ou nan yon metye, se tout jounen pou w ap fè rechèch, pou w ap mete sa ou konnen ajou, paske bagay yo nan mond lan, se chak jou yo vire, fòk ke. Sitou pou teknoloji. Egzakteman, sitou pou teknoloji, fòk ke konesans ou gen pou toujou ap miltipliye, ou toujou ap chèche konn plis. Donk mwen menm, avantaj ke m ka di ke nou genyen nan laboratwa la, se ke kòm se la technologie du futur, sa vin pèmèt ke nou evolye plis ak mond nou ladan l lan e vin fè nou pa an reta pa rapò a tout sa ki konn pase nan mond lan. E nou konnen ke an Ayiti, le plus souvent, se lè bagay yo fin obsolèt, se lè sa yo rive jwenn nou. Men nou menm, atravè laboratwa sa, n ap avanse ak mond, n ap avanse ak mond lan epi n ap avanse avèk teknoloji imèsiv la pou nou pèmèt ke tout Ayisyen yo pa avèk nouvèl teknoloji a. Ok. Kesyon ke nou gen pou nou kounya, èske nou se premye laboratwa ki fè sa ke n ap fè yo la? E si wi, ki bi prensipal nou? Nou se premye laboratwa k ap fè sa nan Karayib la, jiska dat. E nou se premye k ap fè l an Ayiti tou. Donk, si m di nan Karayib la. Mèsi. E bi prensipal nou, se kreye yon, menm jan, ok, bon, m pa konnen si nou konn, si nou tande pale de kesyon metaverse la, ki pral reyini tout mond lan nan yon mond virtyèl la, ki se objektif e futur Facebook. Donk nou menm, san vouloir kreye konkirans, ki sa tou ki ka konplete objektif Facebook lan. Objektif pa nou an nou menm se reyini tout Karayib lan. Tout Karayib la nan yon mond virtyèl. Sa se objektif pa nou. Se poutèt sa, nou genyen yon aplikasyon ke nou gentan kreye deja ki rele Haiti Quest. Haiti Quest lan se kisa l ye? Yon aplikasyon an reyalite virtyèl k ap pèmèt ou viv sit touristik, kilti ayisyèn nan an gwo, an reyalite virtyèl. Anndan kesyon Cariverse la ke m di w lan ki pral mond virtyèl Karayib lan, n ap gen Haiti Quest, Cuba Quest, Jamaica Quest, etc. Donk chak quest sa yo ap reprezante yon peyi anndan Karayib la ki pral tounen an gwo Cariverse la. Ok. Èske kòmsi lè yon moun ap vini swa nan laboratwa w lan pou fè dè eksperyans e tou, èske yo bezwen dè prereki e si wi, kisa ke li ye? Ok. Ou di si yon moun ap vin nan lab la, èske li bezwen dè prereki kòmsi pou l itilize. Avan ke moun nan mete kas lan nan tèt li, èske gen de bagay ke l ta dwe konnen anvan l fè sa? Bon, byen si, tankou tout bagay ki nouvo, nou konnen lòm on ti jan pè nouvote. Gen ti bagay minim yo bezwen konnen sou kòman pou yo itilize kask la, men pa gran choz. La, m pale de yon moun ki vin rann nou yon vizit nan lab la, ki bezwen itilize yon kask. Men kòmsi si moun sa a ta bezwen itilize kask la pandan plis tan e pou l fè plis bagay ki pa yon senp vizit, e li gen de prereki ke li bezwen, se pou sa ke nou menm nan lab la, nou fè yon kou sou platfòm nou an ki rele Prise en main des casques de la réalité virtuelle. Pou nou ede moun yo konnen plis kisa ki reyalite virtuelle la, donk fòk nou fè yon entwodiksyon pou moun lan, e aprè nou pral di men kijan pou yo itilize kask la pou yo fè plis eksperyans. Epi m ap tou fè nou konnen ke nou menm nan lab la nou pa sèlman pwograme, fè aplikasyon tou sa, nou ofri de kou tou pou nou ede moun yo konnen plis sou sa ke n ap fè a. Donk pou m ajoute avèk sa Simone di an, laboratwa lan li ouvri a tout moun ki vle vin vizite nou, men genyen yon pwosesis. Ou kapab ekri nou nan adrès imel nou, epi apati de ekri sa nou kapab planifye randevou pou ke w vini. Men si toutfwa ou vle konnen plis de teknoloji ke nou menm nan lab la n ap itilize yo, ou ka jis swiv kou yo sou platfòm nou yo. Donk an gwo se sa. Ok medam, nan konsepsyon oubyen kreyasyon reyalite virtyèl lan, ki pi gwo difikilte on moun kapab fè fas avèk? Tankou tout bagay ki gen rapò avèk pwogramasyon, pi gwo difikilte m panse pou mwen menm yon moun ka fè fas avè l, se lè w fin fè yon pwogram, ou pa t save, epi swa yon machin ou t ap itilize a li fèmen. Pou mwen menm se pi gwo difikilte sa. Men apre sa, nou gen lòt bagay akote, tankou pa egzanp, lè nou bezwen yon materyèl, nou pa ka genyen l, oudimwens lè, pa egzanp, Epi nou konnen se Ayiti nou ye, sa vle di entènèt la pa fin bon. E teknoloji n ap travay sou li a mande anpil resous, fòk nou gen yon entènèt ki trè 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 fyab. Men lè m di w trè fyab, trè fyab. Donk, lè ke entènèt la pa vle mache, sa ban nou anpil pwoblèm, sa fè ke nou pa rive travay jan ke nou ta sipoze travay la. Men pi gwo pwoblèm nan, m ka di, se yon mank de resous. Ok. Èske yon senp pwogramè kapab kreye yon, m kapab di yon, yon aplikasyon, yon jeu. Yon jeu, oh, vwala. Èske yon senp pwogramè kapab kreye yon jeu pou bay reyalite virtyèl? Anfèt, fòk nou konnen ke reyalite virtyèl la, bon, ban m di teknoloji imèsiv la, pa chita sèlman sou pwogramasyon. Gen yon lo design tèt chaje ki dèyè, bon, ki devan pwogramasyon, paske pwogramasyon e dèyè design nan. Donk, fòk moun nan gen de konesans nan design, e fòk li gen de konesans an pwogramasyon, epi reyalite virtyèl la, teknoloji imèsiv la, li pa sèvi avèk tout langaj de pwogramasyon. Fòk gen yon langaj de pwogramasyon fiks. M ap bay sa ke nou sèvi avèk plis la ki se C Sharp. Fòk moun nan li trè bon nan C Sharp pou ka pwograme nan reyalite virtyèl, reyalite ogmante. e sitou design nan ki se yon trè grand pati nan sa ke n ap fè a, paske ou konnen se kreyasyon ke l ye, e pou kreye fòk ke gen anpil imajinasyon, donk non, m p ap di ke yon senp pwogamè ka pwograme nan reyalite virtyèl paske gen de konesans nan dimansyon 3D a pou konnen design epi pwogramasyon langaj C Sharp la, m sot di w. Ok. Kesyon nou pral poze kounye a, byen ke mwen menm mwen te jwenn yon avantaj pou m te fè yon eksperyans nan laboratwa virtyèl la. E nou ta renmen konnen, èske, ok, si mwen menm, m ka di m antre ansanm avèk ou e ke m ta vle viv menm bagay ansanm avè w, èske sa posib? E si wi, ki jan fenomèn sa rele? Lè w di viv menm bagay avè w. Mwen mete yon kas nan tèt mwen, epi m ap jwe yon jwèt, ou m vle kòmsi pou w nan menm espas la tou. E ke n ap, e kòmsi n ap gade menm bagay an menm tan. Ah, ok. Donk, ou vle pale de eksperyans milti-itilizatè yo. Egzakteman. Wi. Egzakteman. Byen si. Donk, li posib e ke li gentan di w. Wi, men m gentan di w kòman sa rele. Wi, jan m sot di w la, sa rele eksperyans milti-itilizatè. Donk, wi, li posib. E m ap bay yon ti egzanp. M panse ke tout moun okouran de sa. Gen yon rapè ameriken ki se Travis Scott, ki fè yon konsè deja an reyalite virtyèl sou Fortnite. Donk, wi, sa posib. Epi tou, fòk nou konnen reyalite virtyèl, konsepsyon teknoloji imèsiv la, li te pran nesans abaz jwe videyo yo. Ou konnen jwe videyo yo toujou jwe a plizyè, se sa ki pèmèt ke sa li posib. E kesyon metaverse oubyen Cariverse ke nou menm n ap pale de li an, se egzakteman konsa l pral ye. Kote ke w ap ka rankontre zanmi w nan mond virtyèl lan, n ap ka echanje, n ap ka entèraji, kominike nòmalman. Kòmsi nou te nan reyalite a. Kòmsi nou te nan reyalite a. Sof ke l virtyèl. Se menm jan, ban m pran yon egzanp avè w. Se menm jan lè w sou Facebook, ou voye yon demand dami ba yon zanmi w, n ap kominike, n ap pale, sof ke w pa ka wè moun nan. Men la li menm, se kòmsi w ap wè moun nan, paske l ap genyen yon, l ap gen yon avatar k ap reprezante l. Donk, w ap wè moun nan, w ap rankontre l nòmalman, se menm jan. Sof ke se an reyalite virtyèl. Ok. Nou ta renmen konnen kounya, kiyès ki vini ansanm avèk ide, se pa nou, men bon, piske nou di nan Karayib la, se sèl nou ki genyen laboratwa, m ta renmen konnen kote envansyon sa soti, ki premye moun ki vini ansanm avèk li, e kisa ki fè kòmsi lè w mete kas lan, ou santi ke w ap viv yon bagay ki toutafè reyèl kwa. Pou kesyon lè w mete kas la, ou santi w ap viv yon bagay reyèl lan, Simi te eksplike sa deja, se paske gen de sinyal ke teknoloji an li menm li voye bay sèvo w, li vin fè w santi w ap viv sa w ap gade a. Li vin fè w santi w nan anviwònman ke w telepòte w lan, w ap viv li reyèlman. Tankou nou gen kèlke materyèl ke nou pral prezante w aprè, w ap wè kòman ke yo ka entèraji avèk sèvo w pou fè ou ka pale avèk yo depi sèvo w. Donk, padon, wi, donk ce qui veut dire tou, e sa vle di ke mwen menm pou mwen, pèsonèlman, m panse se te, m ka di, ou pa konn wè lè w mete yon CD nan yon kas, pou mwen menm m panse, ou, jwèt la fèt. Se vre, ou jis mete l nan kas lan epi ou mete l nan tèt ou, kòmsi, sa vle di kas la m ap, ki nan tèt mwen an m ap wè tout bagay la, li pa gen anyen anndan kas la vre? Li disponib an liy. Se menm jan avèk yon telefòn ki nan men w, epi w monte sou Facebook, m repran egzanp Facebook la ankò. Ou monte sou Facebook, lè w monte sou Facebook, w ap entèraji, w ap ekri mesaj oubyen voye foto apati de entènèt. Donk se menm jan an. Jwèt sa yo ke w pral aksede avè yo a, yo disponib an liy. Ou konprann? Donk, lè ke ou mete kas lan, epi ou chwazi telepòte w nan tèl espas virtyèl. Donk, echanj lan fèt apati de entènèt. Epi, m pa vle nou met nan tèt nou ke reyalite virtyèl la, li esansyèlman baze sou jwèt. Non, reyalite virtyèl la pa baze sou jwèt. Ki fè ke nan moman an la se plis jwèt ki disponib, se yon fason pou yo vilgarize sa teknoloji a ye a. Se yon fason pou yo fè piblik la alèz avèk teknoloji a avan ke li fin devlope vrèman. E deja, teknoloji imèsiv la, se pa yon bagay ki la jodi a. Se yon bagay, byen ke li vilgarize, m ka di nan ane 2015 avèk Mark e Facebook ki vin achte Oculus, ki fè ke li vilgarize reyalite virtyèl la, men li pa la jodi a. Se yon bagay ki la depi nan ane 1956. Paske, poukisa reyalite virtyèl la te la an avan? Se paske yo te vle amelyore eksperyans yon spektatè, kòmsi lè moun yo ale nan sinema, yo te vle amelyore eksperyans yo, kòmsi pou yo santi ke yo nan film nan vrèman. Men nou konnen tout bagay ki nouvo pran tan pou devlope, e sitou teknoloji sa, kòm li mande anpil resous, e osi fòk gen anpil rechèch ki fèt paske la li t ap fenk parèt nan ane a, e jis kounye a li poko fin devlope vrèman. Se sa k fè kounye a se plis avèk jwèt ke sa vilgarize yon fason pou popilasyon an, kominote a plis abitye avèk kisa ki reyalite virtyèl la. E jiska lenstan prezan, anpil moun poko janm konnen kisa l ye. Ou konprann? Donk, avèk jwèt yo, moun nan ap di, ok, se sa. Epi, lè ke teknoloji a vin, e kòmsi lè metaverse la vin pran plas li nan mond lan, moun yo ap ka itilize teknoloji a pi byen. Ok. Donk, kesyon n ap genyen pou nou, bon, m espere ke menm jan mwen menm, mwen konprann anpil bagay nan sa medam yo ap eksplike nou la, tele, moun k ap gade nou yo tou, yo vrèman satisfè de sa ke nou di. Donk, an gwo, se sa. Pwojè nou yo, yo sitou sou aplikasyon reyalite virtyèl, aplikasyon reyalite ogmante, oubyen entegre yon antrepriz nan kesyon reyalite virtyèl. An gwo, se sa. Ok. Donk, dènye kesyon ke pou premye pati an nou genyen pou nou, se o nonb de konbyen ke nou ye nan staff lan? Epi dezyèmman, èske nou pa p rekrite moun? Epi si wi, bon, de tout fason nou tout pa t la ansanm, sou ki baz ke nou pran moun mete nan staff nou? Bon, pou le moman nou o nonb de 6. Nou genyen 4 fiy nan staff la e 2 garson. E pou se ki a rapò a rekritman, nou on ti jan poze sou sa pou le moman, paske gen yon pakèt prereki ke moun pou nou ta rekrite yo ta genyen, ke yo pa genyen. Nou plis fokis sou fè de fòmasyon pou nou aprann yo kisa ki reyalite virtyèl epi pou nou ede yo, pou nou ede yo rapwoche yo de plis an plis de teknoloji nou ladan l lan. An gwo, nou nan yon faz, an gwo, nou nan yon faz vilgarizasyon. Paske nou pa vrèman genyen yon grand majorite moun an Ayiti ki konnen teknoloji n ap pataje a vrèman. Sa rive nou plizyè fwa, nou envite nan yon aktivite kèlkonk, swa pou n pitch oubyen pou n vann tèt nou, epi lè n kòmanse vann tèt nou, piblik lan pa rive konprann sa n ap di an, malerezman. Donk nou nan yon faz vilgarizasyon, n ap vilgarize sa ke nou menm n ap pote ba yo a. Paske si moun nan pa konprann sa w ap pote ba li an, depi anlè l ap di w li pa bezwen l, li pa bezwen l paske l pa konn ki itilite l, ki sa l ap fè pou li, etsetera, etsetera. Donk nou nan yon faz vilgarizasyon, n ap eseye fè moun konprann ki sa reyalite virtyèl, reyalite ogmante, reyalite miks e teknoloji imèsiv sa yo ye, e kijan yo ka itilize yo, e kijan tou yo ka itil, itil yo nan diferan aktivite ke y ap antreprann, diferan domèn ke y ap evolye, tou sa. Nou fè vilgarizasyon an atravè de fòmasyon. Fòmasyon ke nou te di nou genyen ki disponib sou platfòm nou yo, e fòmasyon ke nou fè tou a chak peryòd. A chak peryòd. E si toutfwa, pou dezyèm volè kesyon an, si toutfwa nou ta ap rekrite nan moman an, nou te ka plis bezwen yon grafis. Men m p ap twò di plis paske se pa sèlman mwen menm ki responsab, se plis de kesyon entèn, donk an gwo se sa. Ok, donk m panse menm jan mwen menm mwen ap enjoy avèk show a la, donk m panse ke chak grenn moun ki anba videyo la, yo fyè de nou, yo fyè de tout sa ke nou di, e m panse ke yo aprann anpil. Donk se la n ap kanpe ansanm avèk pati sa, n ap pran yon poz, n ap tounen talè. Jan ke m t ap di l talè an, devan an se espas de travay, epi la se espas de tès. Donk, lè ke nou fin travay yon seri de aplikasyon, yon seri de pwojè kèlkonk, jan ke m te eksplike pwojè yo talè an, la se la nou vin teste pwojè yo pou nou wè kòman y ap ye, pou nou teste randi yo, tou sa. Donk, m pral prezante nou kèlke nan materyèl ke nou itilize yo, e nan tout sa ke nou gen la. Ok, n ap di moun yo tou, eskize pou bri y ap tande an, y ap tande a, se sèvè an ki la, ki ba. Schématiseur, tout sa. Vwala, se sèvi a la avèk schématiseur la. Donk, espas sa, kisa ke li ye? Mwen se mwen separe an de. Donk, nou ta renmen konnen fòmasyon sa se ye, kisa sa ye, an pale de kat kamera. Sa pi mal ke TNH. Nou wè nan biwo, tout sa, tout gen kamera. Se jis pou nou gen yon kontwòl espas la, tout sa. E apre sa, sa n ap gade la a, se sèvè la. Se ladan nou jere kesyon entènèt la, kesyon koneksyon avèk kominikasyon. Apre sa, la a, nou genyen kas yo. Lè nou t ap pale de kas yo, pou moun ki poko wè kas ditou yo, donk sa se yon kas reyalite virtyèl. Donk pou imèse w nan yon mond virtyèl, se gras avèk kas sa a. Ok, otomatikman ou mete li nan tèt ou, epi w ap telepòte w jan ke nou t ap di an nan mond virtyèl la. Sètadi, m ka kanpe la ansanm avèk nou, men otomatikman m mete kas lan. Nou menm nou still la, men mwen menm nan tèt mwen m pa bò kote nou ankò. Rezon ki ka fè ou wè m tire yon kou epi kou an pran. Fè yon ti moutre moun yo konbyen materyèl ki ladan l, kòmsi an konbyen pati l ka ye. Mezanmi oo. Ok, nan kas la nou ka, e pati sa nou diferansye 4 kamera yo, nou gen youn la, youn la, youn la, youn la. Se yo menm ki pèmèt moun nan imèje l nan espas la. Sa se pou pati vizyon an. Se li menm ki bay moun nan vizyon 360 lan ke nou bezwen an. Lè 4 kamera sa yo, yo kapte menm imaj la, se apati de li ke moun nan imèje ladan l. Epi la, la a, se pati pwoteksyon an, kòmsi lè, m pral eseye pou nou. Se li ki pèmèt ke kas la rete. Fè moun yo byen wè imaj yo pou nou wi. Paske mezanmi, m tande 360. Bon, avan tou, kas sa li rele Oculus. Sa se Oculus Quest 2. Dakò? Donk pati sa. Gen 1 tou? Gen 1, gen 2. Ok, pati sa. Sa 1 an fè, sa 2 a fè. Donk, vwala, apati de sa, nou mezire egzakteman tèt nou, nou konnen bon. Ou pa wè m? Konbyen dwèt mwen? Non, m pa wè w. Otomatikman ou nan kas la, ou gentan nan yon lòt anviwònman. Dakò? Sa w wè la? Non, la pou le moman m pa limen kask la, donk m nan yon espas tou nwa. Donk si ke m limen kask la, m ap gentan nan yon lòt anviwònman, m ap gentan transpòte m ayè. Donk, ok, epi se, nou gen 2 linèt sa yo. Linèt sa yo anndan kask la. Ki pèmèt ke ou wè? Wi, ki pèmèt ou wè. Sa, la ou kapte imaj la, e la imaj ke ou kapte la, li ranvwaye la. Ah, ok, m konprann. Donk, ok. Epi la, la se pou ka limen kask la, ti bouton sa a, se pou limen kask la. Epi gen kote pou chaje kask la, ki la. An pran chaj tou? Men byen si. Ok, nou ka wè gen yon diferans antre 2 kask sa yo, se paske kask sa nou konekte avèk yon lòt materyèl ke nou genyen ki rele Cybershoes. Sa se pou eksperyans inikman. La a nou gen yon lòt materyèl ke nou ka konekte kask sa avè l. Nou ka wè sou sa li make Oculus e sou sa li make Cybershoes. Donk, n ap wè Cybershoes la aprè. Epi pou nou avanse, genyen sa yo ke yo rele manèt. Se yo menm ki men w lè w nan mond virtyèl la. Tou depan de nan ki anviwònman ou ye. Si pa egzanp m nan yon anviwònman kote ke m se yon sòlda, yon militè, sa yo, y ap zam mwen. Ou konprann? E si pa egzanp m nan yon anviwònman, pa egzanp, m ap jwe yon jwe, jwèt bòks, sa yo y ap Kòman yo rele yo boksè? Y ap pwen yo. Ok, se avè yo m ap tire pwen, etc. Talè nou pral wè m pral kòmanse fè eksperyans la. Epi gen yon bagay nan reyalite virtyèl la tou ki rele tracking. Depi w an mòd tracking ou pa bezwen sa yo ankò. Men an, e. Men w, pwòp men pa w. Pwòp men ou ka fè tout bagay avèk men an depi w an mòd tracking donk ou vin pa soti itilize manèt yo ankò. Egzakteman. Donk n ap avanse pou nou ka Donk sa yo se menm bagay la tou. Menm bagay la. Sof ke sa pou yon tip ditilizasyon e sa pou yon lòt tip ditilizasyon. Sa se bwat yo. Lè ke kas lan vini, li vini nan bwat sa. Ok? N ap avanse. Tab sa, jan ke ou te poze kesyon an talè a, ou wè l divize an 2 pati. Pa bliye nou te di se la nou fè tès. Tès yo. Donk, la ka pran anviwon 4 pwogramè pou pi piti. De la, de la, epi n ap travay, n ap pwograme, n ap, etsetera. Si w gade byen la, ou wè nou gen yon ekran, se pou nou ka fè, se pou nou ka fè pwojeksyon an sou sa, apati de pwojektè la ki la. Oh, enteresan. Trè òganize. Mèsi. Apre sa, ok, nou t ap pale de cybershoes talè an. Melissa, ou mèt vin wè, wi. Bon, m eksplike nou avan tou kisa machin sa ke n ap gade la a ye. Machin sa ke n ap gade a, se menm bagay avèk ranjman sa ke w wè la a. Ok. Donk, sof ke sa, li pa ka deplase, men sa li pòtab. Ok, sa vle di lè n ap fè deplasman, se avèk sa. Sa pou nou fè menm travay ke sa a ka fè a. Li konekte avèk kas ke m sot montre w, kas blan ki make Cyberchoz la, li konekte avè l. Donk, sa yo, se yo k ap nan pye moun nan. Pou resevwa, pou resevwa. Sa montre. Waw. Fò ta di bagay ekstraterès, wi. Tankou. Resevwa. Wi, vwala tou. Egzakteman, resevwa mouvman ke moun nan fè a epi pou pèmèt ke l santi li nan mond lan e li fè mouvman an vrèman. Ok, apre sa, aparèy sa ke n ap gade la a, yo rele virtualizer. Moun nan ap antre, li chita ladan l, de pye yo la, epi li met kas lan. Epi otomatikman li mete kas lan, manèt yo, jan m t ap eksplike nou an, nan men l, epi l ap entèraji nan mond virtyèl la. Pati sa, se li menm ki resevwa mouvman yo, pati blan sa ke n ap gade la, se li menm ki resevwa mouvman ke moun nan fè ak pye l, men ou pa ale avèk les pieds nus, ou mete siberik lan nan pye w. Paske se apati de li, pati sa a ke n ap gade la a pral santi mouvman ke moun nan fè a pou l voye siyal la. Donk, nou konprann. Men mwen nou gen diferan tay, èske kòmsi. Diferan tay pou diferan pye. Gen moun ki gen gwo. Ok, si m gen ti pye, m mete l nan gwo a, li p ap bon? Bon, sa depan depi l rive chita ladan l pou l ka resevwa siyal lan, se ok. Apre sa, sa yo se sensò, ok. Yo tou mache avèk sa, donk se yo menm tou k ap, yo la pou voye siyal, resevwa siyal, echanj, koneksyon, kominikasyon. Ok. An gwo, se sa. Apre sa, nou genyen aparèy sa a, ki rele NextMind, yon aparèy ki bay anpil pwoblèm chak lè n ap prezante l. Kijan li ye? Lè ke w mete l nan tèt ou, li kapab li sa ki nan sèvo w. Sètadi, si pa, ban m pran yon egzanp apati de yon jwèt ke l gen sou li. Sipozon ke m chita sou kanape m lakay mwen e ke m pa anvi deplase. M chita sou kanape a, televizyon an lakay mwen, epi, ok, sipozon ke la se kanape a, tab la la, televizyon an la. M pa santi m ka leve pou m al pran remote control la avèk sèvo, otomatikman ke l nan tèt mwen, m pase kòmand lan pou m chanje chèn, l ap chanje chèn nan, l prale sou chèn etsetera. Pou m ale pi lwen, apati de li, m ka jwe DJ kareman. Chanje de yon son a yon lòt. Donk tout sa yo se de bagay ke teknoloji sa. Èske li mache? Li mache nòmalman. Èske w ka eseye l pou nou? M pa konnen. Èske nou gen yon laptop ki disponib la? Je ne suis pas sûre. Bon, m panse an dènye lye, paske mezanmi. An gwo se sa. Yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa n ap pèmèt ou itilize l e wè kijan l fonksyone. Nòmalman. Gen anpil moun ki ka di sa se maji ke l ye. Ebyen se menm jan an tou avan, lè w potko gon telefòn. Ou menm ou petèt ka fèt nan è dijital lan. Kote ke moun ap itilize telefòn, ou wè l pa anyen, ou wè l nòmal pou moun itilize telefòn. Men an nou pran egzanp yon moun ki genyen 80 lane, ki fèt nan yon peryòd kote ke l pa janm konn wè sa yo rele telefòn, li pa konnen moun konn itilize bagay konsa, li konnen si pou l wè yon moun, oubyen pou l di yon moun yon bagay, se deplase al kot moun nan. Lè l tande depi lakay ou ka rele yon moun ou pale avè l, l ap twouve se maji. L ap di kòman ou fè fè maji sa? M pa konn si w konprann non. Donk se menm jan an. Otomatikman ou pa konprann teknoloji ki kache dèyè bagay la, w ap di se maji. Men kan w fin konprann teknoloji an, w ap wè. Se pou sa ke nou di kounye a nou plis santre nou sou vilgarizasyon pou nou fè moun yo konprann sa n ap vann yo a, yon fason pou yo ka wè itilite l. Ou konprann? Donk kounye a n ap envite w fè yon eksperyans virtyèl pou w ka wè tout sa nou sot ap di w yo, kijan yo ye. Paske gen diferans ant teyori avèk pratik. Lè n ap eksplike w, ou gon jan w imajine l, men aprè w fin viv li, w ap wè, w ap wè se yon bagay diferan. Donk, jan ke Simi t ap eksplike nou an, m pran kas mwen, m mete l. Alò, fò m eksplike nou tou, lè nou genyen aktivite e ke n ap resevwa plizyè moun, paske pou kesyon ijyèn, nou itilize wipes yon fason aske nou netwaye l a chak fwa ke yon nouvo moun pral itilize l pou kesyon ijyèn. Ok, m mete kas mwen nan tèt mwen. Dezole, cheve m on ti jan. Ok. M tou gade nan ki anviwònman m pral kanpe. Paske m pral chanje anviwònman. Mwen. La m ap retire sa paske nou nou pa itilize. Nou pa itilize sa, donk m ap retire sa pou retire answit. Dakò. Mèsi. Ou wè la, e gentan pa wè. Èske la ou wè m? M pa wè w. Aktyèlman la, m pa wè w. M pa wè okenn moun ki nan anviwònman m la. M poko chanje anviwònman paske kas lan ap lanse l. Se menm jan, ok, ban m pran egzanp ansanm avè w. Lè, si pa egzanp ou gon telefòn Android nan men w, w ap limen, ou wè tèks Android lan ki parèt anba. Epi ou pa wè okenn lòt bagay. Men se kòmsi m ta di w ou anndan telefòn nan. Ou konprann? Donk ou wè espas la tou nwa, ou sèlman wè telefòn nan. Donk la kounya, mwen wè nou. Paske li fin limen, men m poko kreye anviwònman m vle al ladann nan. Kounya m ap kreye anviwònman an pou m ka al ladann. Sa yo se yon pakèt bagay, m pa pral antre ladan yo, m ap jis antre nan yon anviwònman epi pou m ka ede w fè eksperyans lan. Ok. Ok. Eksperyans sa ke w pral fè a, se yon jwèt ki rele Beat Saber. Li trè senp, yon fason pou n ka pèmèt ou fè eksperyans lan pi fasil. Kijan l ye? Li fè w pale pitit ou? Kas la. Nou branche wa nan do. Non, non, mwen menm ki desann vwa. Ok, kijan li ye? Se de bwat k ap vini sou ou. W ap jis gen pou w fann bwat yo. Chak bwat ki vini sou ou, w ap gen pou w fann yo. Nan chak men w yo, ou gon flèch. Ok? Nan men sa, ou gon flèch ble. Tu m'écoutes? Nan men sa, ou gon flèch ble e nan men sa, ou gon flèch wouj. Avèk chak men yo, w ap fann bwat ki vin sou ou, depandamman de koulè an. Men, anndan bwat yo, alò sou bwat la gen yon flèch de direksyon. Si bwat k ap vin sou ou a gon ti flèch ki fè agoch sou li, w ap fann li agoch. Ou konprann? Si gon ti flèch ki fè anba, w ap fann li anba. Prensip lan se ou fann li apati de direksyon flèch la bay la. Apre sa, wouj pou flèch wouj, ble pou flèch ble. Ou konprann? M konprann. Epi nou t ap pale de pataj. Anfèt, si gen yon moun ki nan kas la k ap fè yon eksperyans e ke li anvi pataje eksperyans la avèk yon lòt moun, sètadi, m pa nan eksperyans milti-itilizatè la la, men kòmsi pou moun nan ka wè sa w ap fè anndan kas la, piske la, pandan Sophie nan kas la, li deja nan yon mond e nou menm nou nan yon lòt mond. Donk, si Sophie ta vle pataje sa l ap fè avè nou, e ke m p ap bay nou manti, nou p ap gen menm sansasyon, n ap jis wè nan ki mond Sophie ap evolye nan moman ke li nan menm espas avè nou an, e nou ka fè sa ki rele yon casting. Kisa casting nan ye? Sètadi ke nan yon ekran, m sot montre nou ekran sa ke nou gen la a pou nou pwojte. Èske nou kapab wè l? Pou nou pwojte, wi, nou pral fè casting pou nou ka wè. N ap fè casting nan pou nou pèmèt ni lòt moun k ap swiv yo wè l, e ni ou menm alafwa ou wè sa ke w ap fè a. Donk, pandan ke w ap bouje, w ap entèraji nan mond virtyèl ke w ye a, w ap wè sa w ap fè a, e yon moun k ap gade videyo a, l ap ka wè sa ke w ap fè a tou. Ok. Ou sonje tout eksplikasyon m sot ba ou talè yo? Donk, w ap jis mete sa. Poukisa tout bèlte sa? Pou mwen kòmsi m mete kapèt. Kapèt la li fè pati de cyber shoes lan, jan m t ap eksplike w talè a, paske si se atè a, siberit lan p ap resevwa mouvman an vrèman, paske li pa konnen atè a. Men si se sou kapèt la, mouvman ke l ap fè a, l ap santi l e l ap resevwa l. Ou konprann? Rezon ki fè m pase sa yo nan men w, se si pa egzanp, pou de kesyon sekiritè, si pa egzanp ou pa twò konprann anviwònman kote w ye, w ap kouri lage l, swa pou kouri oubyen bagay, ou konnen ou p ap lage l atè, swa pou l kraze oubyen tou sa. Ou konprann? Ok, ou mèt chita. M wè X, Y, B, A, sa sa vle di? Se de bouton. M poze kesyon pou nou. Se de bouton pou entèraji avèk mond virtyèl lan. E kòmsi pou Se pou de chanjman de direksyon, swa monte, desann, agoch, adwat, se pou sa X, Y, A. Pa egzanp, pivo a, èske ou wè byen, ou nòmal? Ok, pa egzanp, pivo a, ou itilize l pou monte, desann, fè agoch, fè adwat. Ok, pivo a. Ok? Sa? Wi, ou itilize l pou monte, desann, fè agoch, fè adwat. Ok? X, Y lan tou se menm bagay la. Epi de bouton sa yo, ou itilize yo pou chanje lanviwònman. De dènye bouton yo, de dènye bouton nèt yo. Sa yo? Non, bouton sa. avèk bouton sa. Si w ap chanje yon anviwònman epi ou peze yo de a ansanm pou l ka ba w opsyon chanje anviwònman. Ok? E de sa yo ki sou kote yo la? De sa yo, se yo menm ki vle di w kenbe yon bagay. Otomatikman ou antre nan yon anviwònman, ou tou kenbe yo, sa vle di w kenbe yon bagay. Si se yon anviwònman kote w ap kenbe yon bagay nan men w. Pa egzanp, talè Abda eksplike nou si w se yon militè, zam ki nan men w lan, pou w kenbe l, fòk ou peze bouton sa yo. Otomatikman ou lage l, ou retire dwèt ou sou bouton an, sa vle di ou lage zam nan. Zam nan ap tonbe. E pou w ranmase l, w ap bese nòmalman, w ap fè kòmsi se yon bagay ou gen k tonbe, w ap bese, w ranmase l epi w peze bouton an pou w kenbe l. Paske w ap wè zam nan atè a. Donk, an gwo, se sa. Ok, jan m te di w lan, wi. Èske w wè yon meni devan w? Wi. Ou mèt klike sou continue. Continue. Avèk, non, avèk dwèt sa. Avèk sa, sa se pou klike. Sa se pou seleksyone. Si w bezwen pou entèwòp jis yon ti fè m fè sa. Ok. Bouton sa se pou seleksyone. Bouton anlè avèk endèks ou a. Ok? Mezanmi! Ok. Èske w wè box yo ap vin sou ou? Talè, kiyès ki, non, kiyès ki fè jwèt sa? Non. Mezanmi! Va di m pa la menm. Mwen play, play? Play, yes. Oh, pèdi. Ou mèt jis rekòmanse epi w ap wè sa. Men kòman fè l ap jwe epi pou l konn ki bouton l ap peze a chak fwa? Ble, ble, wich, wich. Oh, ok, sonje sa m te di w lan. Gade dirèk, gade tout bwat k ap vini sou w yo, yo gon ti flèch sou li ki di swa agoch, swa adwat, swa anwo, swa anba. Gade ti flèch lan tou pou wè ki direksyon l pran. Sa se yon tès w ap fè. Aprè w fin fè tès lan, depi w rive fè l, epi w ap pase pou w ka al nan lòt nivo. E pa pike pou pike l non, fann li. Ah, se Wi, enben se sa m t ap di w lan. Écoute moi. Si pa egzanp bwat k ap vin sou ou an gon flèch ki bay direksyon anba, w ap leve men w ou fann li konsa. Si li bay yon flèch k al nan direksyon adwat, w ap fè konsa. Ou konprann? Ainsi de suite. Se sa. Des mouvements réels nan reyalite virtuelle la. Veye direksyon an. Ok, ban m ba w jwe yon jwèt an antye. La w t ap fè yon esè, ban m ba w jwe an antye pou m ka avanse. Men kesyon m gen pou ou, se ke èske, kòman l ap fè gen kas la pou l ap kontwole bouton yo? Paske yo ekri, èske li wè bouton yo nan kas la? Non, li p ap wè bouton yo, men l konnen bouton yo deja. E anpil fwa nan jwèt yo, ou p ap vrèman bezwen bouton, ou p ap vrèman bezwen bouton yo. Se jis pou kòmanse jwèt la, w ap bezwen bouton yo. E se pwoblèm sa yo te vin rankontre ki fè yo te vini avèk mòd tracking nan. Paske tracking nan, m te di nou ke ou p ap bezwen itilize manèt la ankò, tout sa w ap fè yo, w ap fè yo a men w reyèlman, men l ap transmèt li nan mond virtuel ou ladan l. Trè bèl eksperyans. M pa di m pa la ditou non. M pral bon e sa m tèlman kontan. Bon m regrèt moun yo pa ka wè sa m ap fè an la. Ok. Èske ou wè byen? Klè. Ok. Jis klike sou play epi tu vas jouer. Bagay yo vit tèlman vit. Ok. Ok. Ban m ba ou fè yon lòt eksperyans rapid. Èske gen yon lòt moun ki vle fè yon eksperyans? Ou vle eseye sa? Ou gen kont? Ki bèt ou pa pè? Pale, pale pou moun yo tande. Ok, ou mèt chita. Se sèpan, pa gen pwoblèm. Sa pa pi mal ke sèpan? Non, e moun parèy yo. Ok, so, tout sa w gen pou fè, se sove lavi w, ok? E si se pye w jwenn pou tire, tire pye. Si se men w jwenn pou tire, tire men. Tout sa w gen pou fè, se sove vi w. Pa bliye sa m t ap di nou talè a. Ou pral gen zam nan men w. Donk, pa, tyen aske otomatikman m ba w manèt yo, ou kenbe yo. Ou wè, ou wè jan m kenbe l, gade kijan m kenbe l. Ou wè? Ou wè, gade kijan m kenbe l. E majè mwen yo sou bouton sa a, oke? Endèks mwen yo sou bouton sa yo. E pous mwen yo sou pivo yo. Oke? Sa, se majè, bouton ke m peze majè mwen avè yo a vle di ke m kenbe zam nan nan men m, m p ap lage l. Endèks lan se pou m ka tire. Oke? Epi pous lan se pou m chanje de direksyon, pou m fè agoch, pou m vire adwat, pou m vire devan, pou m vire dèyè. Pou m fè bak, pou m fè avan. Oke? Donk, an gwo, se sa. Ou mèt kenbe l. Ou pa pè? Si. Non, gen nan di m ki pè, li pa pè, pa gen pwoblèm. Men kisa nou kapab konseye yon moun ki vin fè eksperyans sa pou premye fwa, kòmsi pou eksperyans li kapab memorab, kòmsi pou lè l soti la pou l di, mwen te enjoy moman an. Premyèman, nou konnen garanti sa li deja klè, moun nan p ap pa enjoy moman an. E li p ap pa memorab non plis pou li. Ok? Bon, sa m panse nou te ka konseye moun nan, se jis pa pè. Kòm l ap rantre nan yon bagay ki nouvo, e nou gen tandans nou pè sa nou pa konnen. Donk se jis laisse-toi aller epi viv le moment. Wi, ou mèt kite m wi. Tou kenbe l wi. Pasyans, pasyans. Kite endèks yo peze sou li pa lage. Èske w wè byen? Wi. Ha! Ou wè byen? Wi, wi. Ou si ke w wè byen? Se tankou moun ki nan lopital. Oh my God! Tu tires, tu tires, tu tires. Tire pou pa mouri, pa lage sa. Non, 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 non. Vwala, se pou sa ke nou di eksperyans la, se yon eksperyans imèsif. Rete la, rete la. Èske w pa santi w nan anviwònman? E sa pou sa w fè tout bri sa? Wi, sa fè tout bri a, m sezi wi. Se tout feeling sa reyalite virtyèl la gen ladan l. Non sèlman moun k ap viv li a ap enjoy sa l ap viv lan, men ou menm ki pa menm wè moun nan, ou enjoy reyaksyon moun nan pandan l nan mond virtyèl la. Èske sa pa gen yon efè negatif sou moun, kèlkeswa moun k ap itilize l lan? Wi, paske tout bagay gen bon kote yo, gen move kote yo. Donk, otomatikman ou fè eksè avè l, wi, l ap gen efè negatif sou ou. Pa egzanp, li pa konseye pou yon moun fè yon nonb dè depase avèk yon kas nan tèt li, paske pa bliye se zye w k ap gade. Otrefwa yo te konn di pou yon moun pa chita twò pre televizyon. Kounye a se kòmsi m ta di yo pran televizyon yo pote l nan zye w. Paske moun prèske pa gad televizyon ankò. Egzakteman. Donk, se sa k fè ou pa dwe kite l nan tèt ou pandan twòp tan, paske se avèk zye w li konekte. E sèvo, li an kontak dirèk, li an kontak dirèk avèk sèvo. Donk li enpòtan pou pa mete l nan tèt ou, pou pa mete l nan zye w pandan twòp tan, pa kite l nan tèt ou pandan twòp tan. E li enpòtan tou pou nou konnen timoun mwen de 13 an pa ka itilize yon kas. Paske sèvo l twò jèn pou kas lan. Paske reyon X ke l ap voye yo, yo twò jèn pou sèvo l, yo ka koze dè dega a l'avenir, tout sa. Donk, an gwo se tout sa yo. Gen lòt toujou, men bon, nou ka fè ti rechèch. Nou konnen plis, bon, m panse yo aprann, wi. Di anpil moun. Wè li, o depa, o depa yo te tiye yo, men Oh, tiye anpil moun? Èske eksperyans lan pa memorab? M sur ke w ap rive yon kote w ap di, wow, m sot fè yon eksperyans nan Taínos la. Voilà. Yon moun ki kòmsi k ap gade nou la, swa ki enterese avèk reyalite virtyèl lan e ki ta renmen fè de li yon domèn pou li, kisa nou kapab konseye l afen ke l kapab atenn objektif sa? Bon, tout konesans yo, lontan yo te konn di konesans lan li nan liv. Nou p ap di l pa nan liv ankò non, okontrè liv ap toujou rete sa l ye a. Men kounye a gras ak aparisyon entènèt, pa gon bagay ou bezwen ou p ap jwenn li sou entènèt. Premye konsèy n ap bay yon moun se fè rechèch. Anpil rechèch. Fè rechèch paske nou menm, nou se dè chèchè. N ap fè rechèch lajounen kou lannuit paske pa bliye nou di w nou akwoche nou avèk teknoloji an. Paske sinon, l ap ale kite nou. Se kòmsi m ta di w si nou fè yon semèn nou pa travay, teknoloji a gentan pran wotè anplis nou. Donk se fè dè rechèch, dokimante w davantaj, epi w ap jwenn bagay sou entènèt la, epi si w bezwen gid tou, nou menm nou ka, nou pwopoze nou antanke gid pou ede yon moun ki vle lanse l. L ap fè rechèch, nan rechèch li yo, nou menm nou ka gide l pou l kòmsi konprann kijan pou l fè rechèch yo, kisa pou l apwoche l avè yo, tou sa, paske nou pa ka lage moun nan tankou yon pitimi san gadò nan yon milye ki ase laj konsa, ase vas, li pa konn sa l ap fè vrèman. Men, nou ka gide moun nan, nou ka ede l, men l ap jwenn bon jan konsèy tou sou entènèt la, sa se vre. Fè rechèch. Bon, malerezman, yo pa pwopoze disiplin sa dans les universités haïtiennes, men jan Sophie sot di nou an, depi nou fè rechèch, m si ke n ap jwenn de bagay ki vrèman enteresan, k ap ede nou avanse, e si ke nou ka bay yon konsèy ki ka pouse pi lwen, se jis fè rechèch sou Unity, Blender, ki se teknoloji nou itilize pou n ka fè design reyalite virtyèl yo, epi travay pwogramasyon C Sharp nou anpil. Se te yon trè bèl eksperyans e m ap konseye chak moun, si w gen posibilite, ou kapab fè l tou. An verite, m panse ke mwen mouri tout bon, paske se premye fwa m wè de kreyati konsa, mwen nan lopital, m ap eseye sove vi m. Men aprè, ou vin enjoy ou nan jwèt lan, ou kòmanse abitye ansanm avè l, m gen lenpresyon m te tou chita la, si m pa t konnen, si m toujou konekte ak reyalite pa m nan, paske m di, e jou m ap jwe Melissa, ki fè ke m pa tou di, m ap mouri, m ap mouri. Li eksplike konsa, sa w ap viv sa w wè a, men an reyalite, se konsa entèraksyon an ye nan mond reyalite virtyèl la. Nou ka jete yon ti koudèy la, pou nou wè kòman entèraksyon yo ye nan mond reyalite virtyèl la. Zanmi, l ap chaje. N ap wè li chaje zam li. M ap di nou tou, sa se yon gwo pwofesyonèl nan kesyon jwèt sa yo. Se yon pwofesyonèl nan kesyon jwèt sa yo, li konn kesyon jwèt reyalite virtyèl byen. Li fè anpil nan kesyon jwèt reyalite virtyèl. Depi w wè sa se yon timoun ki te renmen gad tele anpil. Se sa. Tout jounen, tout jounen. N ap prezante nou prezidan laboratwa la. Taïnos Visual Arts. Tout jounen l ap pwosès jwe videyo, oubyen jwèt reyalite virtyèl nan tèt li. Donk, lè nou fè jwe yo konsa, èske nou genyen de moun ke nou envite vin teste yo, an vi pou yo bay avi yo sou sa, eksetera? Wi, wi, paske ki sa k pase, pafwa ou konn, m pa konn si sa konn rive w, ou te gen yon ide oubyen yon pwojè oubyen yon ide de pwojè. Men lè ke kòmsi ou kòmanse ap mete ide sa an aplikasyon, kòmanse ap reyalize pwojè sa, a chak otè li pran, li vin gon modifikasyon ladan l. Ou vin ap wè pi klè kisa w te vle fè a. Ou konn sa w te vle fè a wi, men ou vin ap wè kisa w te vle fè a pi byen. Donk se menm jan an. A chak nouvo moun ki tande pale de pwojè nou yo, nou tire yon grenn konsèy nan men moun sa ki pral transfòme oubyen ki pral pèfeksyonalize sa nou bezwen fè a. Donk se sa. Wi nou gen de moun ki teste yo e aprè tès sa yo nou toujou jwenn de modifikasyon ki vrèman nesesè e ki bon pou aplikasyon yo aprè. Ok. Ok, donk la se nou tout la ki t ap viv yon bèl eksperyans nan laboratwa virtyèl la. E jan l sot di an, nou ka kontakte yo si nou ta vle fè bèl eksperyans sa. Mèsi a nou menm ki te aksepte resevwa nou nan laboratwa la. Se te yon trè trè bèl eksperyans pou mwen e pou ou tou, Melissa. N ap retounen mèsi an ba ou tou paske ou ban nou yon lòt opòtinite pou nou vann tèt nou e ou ede nou fè travay n ap fè nan moman an ki se vilgarize travay ke n ap ofri bay popilasyon an. Ok. Donk, nou konnen malerezman tout bòn choz toujou gen yon fen. N ap oblije kanpe emisyon an la. Se pa kite n ta kite nou non. Nou ta ret la, la vrèman friz wi. Fè tout jwèt yo nèt. Donk, n ap rewè ankò, m panse, kòm, tande, nou se premye laboratwa, sa vle di la gen avni pou nou, n ap wè pi lwen. Donk, n ap di mèsi avèk chak grenn moun ki rive la nan emisyon an, konnen ke nou renmen w anpil, e n ap fè tout sa ki posib pou n toujou pote bon kontni pou ou, kontni ki santi bon e ki ap ede w pou grandi nan pwojè pèsonèl ou. Mèsi, mèsi ankò yon fwa, mèsi avèk Zaro Foto. Pa ezite a swiv nou sou Instagram. Mèsi Melissa. Mèsi avèk tout staff CNJ Show a. N ap kase randevou yon lòt fwa pou yon pi bèl emisyon. Bye!